7 jiyè 2021, se dat chak grenn Ayisyen p ap janm bliye nan listwa yo. Mèsenè etranje ak konplisite politisyen ak oligachi yo asasinen prezidan Jovenel Moïse lakay li. Yo asasinen rèv Ayiti ak vizyon chak jèn ayisyen. 7 fevriye 2022 ap fè 7 mwa depi yo te asasinen prezidan Jovenel Moïse lakay li. Se menm 7 fevriye sa a, prezidan Jovenel ta pral remèt pouvwa a jan lwa manman peyi a mande sa. Tizè pouvwa yo, machann peyi, piyè peyi yo te gentan mete fen ak vizyon e ak lavi prezidan. 7 fevriye 2022, bonè bonè, soti 1 è nan lapremidi, 4 è nan apremidi, devan Nasyonzini nan Manhattan, se pou tout Ayisyen fè yon sèl, pou nou mete vwa nou ansanm, pou nou mande jistis pou prezidan Jovenel, jistis pou Ayiti. Batay pou mare tout konplis kriminèl ki te asasinen prezidan Jovenel Moïse yo p ap kanpe e nou p ap pran presyon nan men pyès kriminèl. Se pou tout kriminèl yo peye pou zak yo. Randevou a kase 7 fevriye 2022, soti 1 è pou rive 4 è nan apremidi devan Nasyonzini nan Manhattan pou n al mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, jistis pou Ayiti, jistis pou tout moun ki kontinye ap tonbe anba zam asasen ann Ayiti. Pou plis enfòmasyon, rele nan 914 233 72 28 e 514 576 10 65. Jodi a m pran desizyon sistèm sa, m ap kraze l nan non w. Salut tout Ayisyen nan lemonn antye, se Niberson Dorleus. M di nou mèsi a tout moun ki toujou ap sipòte nou yo, ki toujou ap ba nou bon ti konsèy, ki toujou ap kòmante nan tout videyo nou fè yo. Jodi an la, m vin remèsye ankò 2 moun sa yo ki toujou ap pran inisyativ pou yo mennen nou devan Nasyonzini pou nou rele jistis pou prezidan nou an Jovenel Moïse ak tout peyi nou Ayiti. Ankò, fò m fè nou sonje ke le 7 fevriye 2022, ki ap fè prezidan Moïse 7 mwa depi asasen sa yo, kriminèl sa yo, detwi lavi l. 2 moun sa yo, Dinis avèk Fritz, haa, fò m fè nou konnen ke m apresye nou anpil. M byen kontan ke m te rankontre nou lè m te rankontre nou an. M jwenn moun parèy mwen ki pou kontinye ap goumen ansanm avè mwen pou bon bagay yo. Mwen pa vle antre nan yon lojik depi se pa nou li pa bon. Men fò m di nou sa tou, moun ki te ale Louisiana yo, ki te pran pòz y al reprezante dyaspora a, se pa nou sa mezanmi, e pa nou sa. Nou menm, se moun ki la, vrè dyaspora yo, ki pou ap rele jistis pou prezidan nou an anvan tout lòt bagay. Apre sa, n ap kanpe dyanm pou n al mande jistis pou tout lòt konpatriyòt nou yo, pou nou wè kijan nou ta vrèman entegre nou pou nou chanje peyi Dayiti nan sans ke nou tout ta renmen wè l ye an, pou l tounen la perle des Antilles. Mwen pa vle kontinye ap, you know, nan bagay jan m toujou di an, depi se pa nou li pa bon, paske moun sa yo, yo gen ajenda pa yo, m pa konn kiyès yo ye, m pa konn kiyès ki vrèman gen byennèt tout konpatriyòt yo, tout konpatriyòt nou yo nan kè yo vrèman vre. Ankò, le 7 fevriye 2022, nou pral devan Nasyonzini pou nou kontinye rele jistis. Mwen te di nou, konba sa n ap mennen an, travay sa n ap fè an, l ap abouti avèk sa nou tout ap chèche an. M pa di se sèl sa n ap fè an ki fè vrèman Kongrè ameriken an antre nan goumen sa non, but li gen yon gran pati de pèsistans nou, de konviksyon nou pou nou toujou ale devan Nasyonzini an ki fè Kongrè ameriken an, nan yon gran pati, nan panse pa m, nan kè pa m, m ka di se youn nan rezon ki fè yo pran batay sa an men, paske yo wè nou p ap bay legen, n ap toujou la. Anpil moun pa konprann sa nou al fè yo devan Nasyonzini an. Anpil moun yo pa t konprann vre, men se rezilta sa n ap jwenn kounye a la vre. On gran pati nan batay sa, se akoz de nou. M pa vle nou bliye sa. Dinis, Fritz ak tout lòt konpatriyòt yo ki toujou vini nan batay sa avè nou devan Nasyonzini an, m vle fè nou konnen menm se akoz de nou, akoz de nou ki fè. anpil nan bagay sa yo kontinye ap fè chemen yo pou jis tan l arive devan Kongrè ameriken. Paske m konnen anpil nan nou pran inisyativ, ekri congressmen nou yo, reprezantan nou yo, nan eta nou soti yo, kèlkeswa New York, Texas, kèlkeswa kote nan Etazini an, paske anpil nan nou soti lwen pou vin mande jistis pou prezidan nou an toupatou nan Etazini an. E m konnen anpil nan nou te pran inisyativ lan tou pou nou ekri congressmen nou yo pou yo pran batay nou an an chaj. M vin di nou mèsi, m apresye nou, e n ap toujou kontinye batay sa a pou jistan nou jwenn egzakteman sa n ap chèche an. Ankò, anpil moun pa konprann batay nou an, men yon jou y a wè ke nou gen bon volonte an pou nou kontinye avèk sa nou ap fè an. Mesye dam, videyo sa e pou nou, pou m te vin di nou jan m apresye nou ankò, nou tout, Denise, Gerda, Fritz, just to name a few, oh, Ralph Laurent, nou tout, Herbert Torchon, m p ap bliye site non nou, paske nou toujou la, nou toujou la, nou toujou la. E fò nou kontinye. Lòt bagay m vle di an tou, fò nou striktire nou. Fòk nou vrèman ini nou, met tèt nou ansanm pou nou fè batay la rive pi lwen. Nou ka fè l, fòk nou fè l. Fòk nou striktire nou. Gon sitwayen ki vini a yon bon ide, m pral pataje l avè nou le 7 fevriye, ki pou fè nou chita, pou nou vrèman striktire nou, pou nou vrèman kanpe goumen, pou nou fè sa n ap fè a rive pi lwen toujou ak tout konviksyon nou. Nou p ap bay legen, n ap kontinye goumen an, nou p ap bay legen, nou p ap bay legen, nou p ap bay legen. Kòm abitid, m pa vle fè videyo m yo twò long, m apresye nou anpil. Peace. One love.